Katy Record. Katy, chèf kwizin nan. Gen ladan yo se kòb y ap chèche. Genyen se love y ap chèche. Yeah, mwen menm. Wè m te di m ap fè nou vizite la. Men, konnen si w toujou tande lòd mwen, si w mache sou lòd mwen, m ap toujou ka mennen w vizite nenpòt bèl lye, lye touristik. Jodi a la, m gen anpil bagay m vin montre w la, epi ou pral aprann anpil tou. Pa gen pwoblèm. Sa w te di a se sa. Ay, m wè la bèl anpil. Ebyen, ou poko wè anyen? Men papa, chak dimanch ou ta sipoze vin avè m la. Men men kòman l ap ye wi. Li moman vakans, m ap sòti avè w. Men, fòk ou toujou mache sou lòd mwen. Epi m ap mennen w vizite de bèl lye touristik, de bèl bagay. Pa gen pwoblèm, papa. Men fòk ou tande sa m di w paske moman pase yo, diskisyon ki te konn ap fèt yo, yo pa bon non. Men bliye bagay sa yo, papa. Ye, ok. Ou di m bliye tout bagay. Vi de nèf. Wi. Ok, pa gen pwoblèm non. Wè la, se bèl moniman istorik ke Dominiken yo fè la, isi a, e yo rele isi a La Puntilla. Ou kapab di m espanyòl sa? La Puntilla. Wi, m pral aprann ou pale espanyòl. Ou pral pale lang pitit mwen. Avè m, ou p ap gen pwoblèm lang. Angle, espanyòl, pòtigè. Kreyòl la e pou ou li nèt. Ou ka fè sa w vle. Talè m pral vire avè w, m pral montre w de bèl moniman istorik ki gen, de bwolèt, kanon. Sa w konn ap etidye nan leson lè moun yo ap pale yo. Ok, avan sa, vin montre w yon bagay. Wè la, lye touristik li ye. Wè kote ki gen dwàn dominiken an? Nan pral la, m konn pale de dwàn dominiken. Pa di machin m ap pale. Wè la, moun yo gen dwàn kote batiman vin depoze machandiz. Se pa bato ki pote moun touristik yo non. Moun touris yo non. Se kote yo vin depoze machandiz, tankou machin, gwo bagay, kamyon mayi. Bon, si w gade, w ap wè bèl bagay nèt. Ou wè drapo dominiken jis pou idantifye peyi a. Epi se bagay sa yo m vin avè w pou m montre w. E m pral montre w kote y ap pale de teyat anlè a. Talè m pral vire avè w, m pral montre w li. Bon, se tout bèl ki bèl. E Bolo, ban m mande w yon bagay. Kot Redson? Ah, papa, pa bezwen menm mande m pou Redson. Ou konnen nèg sa a se yon nèg ki gen tèt di li ye. Ou mèt te pale avè l, li p ap tande w. Kòman? Sa k pase menm? Yè la, lè w sòti a la, annik li pran valiz li, li soti, li di konsa l p ap tounen ankò, bagay sa yo. Depi lè l t ap pede fè zen avè m, di m tout sa m di l li pa vle asèpte, o l kite kay la, li p ap tounen ankò. Mwen, m pa ka di anyen. Oh! Ou konprann? Si m byen konnen Bolo, Redson kite kay la? Li kite kay la. Malgre m t ap di l tounen, m kouri dèyè l, m al chèche l, m pa wè l. Depi yè m pa rankontre Redson. M gen yon vwazen ki di m li wè Redson pase avèk valiz li byen, byen, byen blende. Ki bò l fè? Sou menm riyèl la l fè. Mwen, lè m soti, m panse l pa prale. Li t ap pale avèk yon seri ti mesye. Lè m antre anndan, m al mete rad sou mwen, m vin fè l antre. Epi lè m gade, m pa wè l. Moun yo di yo pa wè kote l fè. Jiskaprezan, m ap pale avè w la la, m pa janm ka gen nouvèl li. M rele l nan telefòn, li pa pran apèl mwen. Li genlè bloke m menm, paske m pa janm tande l. Ok, sa vle di si m byen konnen, Redson kite kay la. E pou mwen non, l ap mache nan baz. E ou menm, èske w nan baz? Mwen, papa, pou jan w ap depanse pou mwen, pou kòb w ap envesti nan mwen, mesye papa, mwen ki ta nan baz, ou wè jan de moun. Sa vle di Redson nan baz, l ap fimen, se tafya l ap bwè. Se jan m tande nèg yo gen yon slogan deyò a, se ti kleren k ap bwè. E nan sa Redson lage fè m pèdi kòb mwen an. Li bon se vye zanmi l ap fè. Vye zanmi. Ebyen pa gen pwoblèm. Si se konsa Redson fè m pèdi kòb la, pa gen pwoblèm. Ou menm, si w vle rete avè m, ou vle pran konsèy pa m, pran l. M pa gen pwoblèm, men m pral mande pou Redson. Si m ta jwenn Redson, m ap remèt li a leta pou yo mete l nan prizon. E pa gadavi non, mete l nan prizon. M panse, sa w panse? Èske w wè bagay yo, ou konprann? Si w konprann ou pa konprann, ou ka mande m. Non, konba, èske m ka, tankou si m bezwen benyen, m ap ka antre, y ap ban m aksè? Non bolo la, kote pou moun peche, kote batiman pase, men kote moun benyen nan lanmè a, yo rele plaj. Ah, ok, m dakò, m dakò. Sa vle di, si yon jou ou ta vle nou deside sòti, m ka mennen w nan plaj, m ka al montre w plaj yo. Dimanch, papa, dimanch. Pa gen pwoblèm non, pitit mwen. Men fòk tout bagay yo byen pase diran semèn nan. Men pa gen pwoblèm non. Bon, sa w panse? W ap vire al gade yon lòt kote oubyen nou prale? Ebyen nou prale, nou pral gade yon lòt kote, pa gen pwoblèm. Ebyen ann ale non papa, m santi m ta rete toujou. Ann ale. Nenpòt lòt jou m ap vin avè w. WT Record. Katy, chèf kwizin nan. Gen ladan yo se kòb y ap chèche. Genyen se love y ap chèche. Yeah. Sista, sa w panse? Ann fè ti chita la konsa. WT Record. Katy, chèf kwizin nan. Bon, sista di m non, paske sa w panse de jan nou vin mache, nou vin sou plas la la, paske mwen wè nou twò, nou bèl anpil. Di m non, kisa w panse? Paske ou konnen pa tout tan pou nou ap mache sa, yon jou fò nou fè efò tou, pou nou kapab mache bèl. Paske menm lè paran nou se malere, yo pa konprann. Se pa tout tan, paske paran nou se malere pou nou oblije nenpòt ki jan nan lari, yon lè tou fò nou kapab fre pou moun kapab kontan wè nou, pa vre? Se sa k fè m chwazi pran swen avè w sou plas sa la, pou m montre w tout bèl bagay sa yo. Ou se de bèl ti flè. Isit la trè bèl, se pa nenpòt kote m ye, se yon kote ki trè bèl m vin montre w la. E m pral montre w pi bèl bagay toujou, pa vre? Ebyen, ann fè yon ti deplase, paske m konnen m p ap sitèlman fè twòp bon tan, m pral kite m ap montre w kèk bèl bagay toujou. Dakò frè. Gade, wow! La sista se. Li bèl vre, gade. Di m non, kisa w panse, kisa w panse de la, èske la bèl sista? Li bèl anpil, wi frè, li bèl anpil. Wow. M regrèt m pa t mache a telefòn. Sista, sa w wè? Nou fè yon ti chita kote pou nou fè yon ti repoze pou nou kapab pale. Lè w ap di sa frè, m sonje manmi m wi. Konsa m sonje manmi m tou sista. Men w konnen akòz ke m pa gen telefòn, si w gen telefòn sista, se w k te pou fè m pale ansanm ak manmi, bon w konnen jan bagay yo ye. Si w gen telefòn ou sipoze fè m pale ansanm ak manmi paske konnen menm si manmi lwen nou se vre, men yon lè konsa fò nou ka pale ansanm ak li epi ka ankouraje, tankou pou ka voye ti mwayen pou nou, pa vre sista? Si nou pa pale ansanm ak li, l ap panse nou bliye l, li gen dwa pa fè ka nou sista. Manmi te di li t ap antre, li gen pou l soti lavil pou l vini. Bon, ebyen, pale pou pale ansanm avè l sista pou konnen kilè l ap antre ak kilè li p ap antre. M kwè manmi ka vini lòt semèn. Si Bondye vle. N ap chita la? Ann chita la pito sista. Ebyen ok. Ooh, m santi e la m ta rete sèlman. W a di e paradi wi freo. La bèl anpil, se pou ta gade toujou papa. Men, e jwe nan tèt ou, ou kapab gade wi. Se gade, gade. Èske se la ki pi bèl papa? Pa gen lòt kote ki pi bèl toujou? Chaje lòt kote. Men la se yonn pami lè bèl ki egziste. Gen moun yo konn di moun wouj yo, moun blanch yo. Men apa w wè yo. Papa, m fon ti chita nou ka gade toujou non, sa w panse? Ebyen, Fon ti rete toujou, poko ap kite la. Ebyen, chita non. Se lè se pou fè zanmann mesye. Wi, bon, si w vle zanmann. E devan la pa gen zanmann. Sa gen la? Telefòn m ap vibre papa. Bon. Sè m nan k ap rele m. Alo? Men pale nan lòt fini w a di m sa k gen. M pa ka tande w byen non. Alo? Alo? Kòman w ye sista? Mwen anfòm. Mezanmi sista m pa janm tande w. Talè talè gen yon bagay ou di m pa tande byen. W ap vini? Bon m konnen pa gen vòl. A gen vòl nan moman an? Ebyen pa gen pwoblèm. Epi m pral tcheke pou m ka pran vòl pou m vini. Ah wi, paske m te gentan pale tout bagay avè w. Non, m avèk papa m la, nou te vin gade kèk kote la, n ap enjoy nou la. Enben, kilè w panse w ka vini la, sista? Demen si Dye ve? Bon. Enben, de tout fason, n ap tann ou. Mwen a papa m pral chèche w nan èpòt la, m pa konnen. Depi gen posiblite, nou pral chèche w. Ou tande sa m di w la, sista? Enben, pa gen pwoblèm. W a rele m apre. Dakò. Papa, m gen nouvèl pou ou. Di m non. Bèlfi w k ap vini. Oh, kiyès ki bèlfi w a? Sista, ou pa konn. Bon, la trè bèl sista, se yon bèl kote m renmen, m panse de jou an jou, l ap mennen kote k pi bèl toujou. E bèl lè si m te ka tou kwaze a mennaj mwen an. Pa inoran jan di non sista. Bon m konnen m konnen m di w nou bay mennaj la sista. Ok sista. Sa vle di freo m poko gen laj pou m renmen toujou? Ou gate sanm la sista. Bon m pa renmen sa w fè l nan ditou. E ke m di w m pale ansanm avè w de bay mennaj. E ke m ka konprann ou nan lè pou ka gen mennaj. Men pa bliye ke mennaj si nèg ke w di m ou renmen e ke sa pap janm ka posib vre sista. Paske fanmi nou, paran nou se malere. Epi w ap panse yon fanmi gran nèg ap aksepte pi bon yon fanmi malere rantre nan ras li. Mwen m pa nan bagay sa mwen menm m renmen ti gason tout yon sèl bagay wap pale bagay malere sa vle di paske nou malere nou pa ka renmen a pitit gran nèg. Antouka sista banm di M pa dakò bagay sa. Sista banm di banm di mwen k pi gran pase w oubyen ou k pi gran? Non freo non ou menm ou sa t pou di w pa si w gen mennaj ou menm ou m pral di w m pa renmen l pou ou. Sa ka rive sista m ap chache yon moun ki nan nivo m, m pa ka pa chache yon moun ki pi wo pase m sista. Epi tou sista m pa renmen sa w fè a ditou. M pa ka pi gran pase w ap pale ansanm avè w pou w ap eksite sou mwen konsa. Non, ok frè, e fache w fè m fache frè. Ou konnen m pa t ap janm bay pa. Ok frè, padon. Bon, m pa renmen pale ansanm avè w sista. Ou konnen m renmen w anpil sista. Men tou senpleman m pa vle lè m pale ansanm avè w. M vle lè m pale ansanm avè w pou w ka konprann mwen. E pou sa m pa pale ansanm avè w dwòl, m mete w alèz jis pou w ka eseye konprann mwen. Men tou, dèske si toutfwa m gen dwa pa chwazi yon bagay pou ou, e pa mwen k pral fè chwa pou ou, men se ou k pral fè chwa, men si toutfwa ou gen dwa chwazi yon moun ou renmen, m kapab pote yon konsèy pou ou, k ap bon pou ou. Men freo pa kab di bon li pa rann bagay paske li gen kòb la nou konnen malerèz nou ye men m ka renmen l lanmou pa gen fwontyè m ka renmen l si jodi a m ap soufri li genyen petèt se li menm Bondye ka voye pou ede nou ou pa ka fè sa. Bon m konprann sa w di a sista, sa w di a se yon reyalite men si toutfwa Si toutfwa paran nou se malere, m panse si toutfwa ou simen bon mennaj, m panse pa sèl mwen menm ki pral pran desizyon pou kont pa m, se paske e pa sèl mwen paran, se gran sè m ye, m panse fòdre ke nou kapab envite manmi ansanm avè lòt gran paran pou yo kapab pale nan sa, paske san mwen pa ka pran desizyon pou kont sa. Ou pa menm bezwen mete manman m, ou konnen manman m pap dakò, kòm se ou menm ki pi gran, Lè manmi m vini, w ap pale ansanm avèk manmi m. Menm si m konnen w p ap pale avè l paske w pa renmen jenòm nan, w ap di l li gran nèg, nou menm nou malerèz, bagay sa yo. Menm paran ti gason an tou ap pa renmen m tou, men yo pa ka wè lanmou pi fò ke layèn. Li renmen m, mwen renmen l. Men sista pa bliye m pa ka pran desizyon pou kont mwen. Non, ou pa bezwen di manmi sa non. Paske e pa sèlman fanmi w sista. Ou pa bezwen di manmi sa, ou konnen manmi p ap janm dakò bagay sa. Bon dakò sista, m pa gen pwoblèm. Kòm m gon moun m pral kote la, m ap kite w la, m pa ta vle pou tankou si m kite w la, lè m tounen vin chèche w pou m pa wè w la, paske ou konnen se premye jou m vin ansanm avè w la, m pa vle w al mache ale twò lwen pou w pa pèdi, paske isit la se yon kote k anpil risk, si w al mache pou kont ou, ou kapab pèdi. M ap eseye kite w la, m pral kote yon moun la, m ap vini kounye a, dakò? Enben ok freo, m ap tann ou. M ap vin chèche w la. Wi. M ap vin twouve w. W ap wè m. Ebyen dakò. Dakò. Mesye o. Sa fè m konprann, pou l ta vin la avè m, bèl ti kote sa pou m ta rete chita la, li t ap ri m anpil. Epi tou, sa t pou di m pa ta rankontre avèk mennaj mwen an la. Paske moun ki gen kòb sa yo toujou vin la. La vrèman bèl, m wè yon pakèt bèl moun. Waw! Mwen menm, m p ap rete la non, m ap fè yon ti mache. Frè m, frè m t ap ri m anpil pou m ta rete la. Timoun piti m ye. Hee. Mèsi Bondye. M fin tcheke la, kounye a m pral tann vòl pou m ka ale. Wout la tèlman gen moun la, yon bagay grav. Tèlman kontan la, m pral wè frè m nan, m pa konn depi ki lè m wè l. M pral wè l m anfòm. Ay, m pral tann la, m tann vòl mwen pou m ale. Pou m ka al enjoy nou ansanm. Ok. Ah, m santi m plis ke kontan. M gen lontan m pa wè l. Manmi pa ka vini. Di m kòman w wè peyi a, kòman w wè vil la. Se papa, gade w papa m gen mesye, l vin moute m bèl kote. M te di m ap montre w. Ah, la bèl anpil papa. Men fò w kontinye konsa. Pa gen pwoblèm papa. E pa konsa sèlman pa gen pwoblèm nan non. Fòk ou kontinye pou tout bagay yo mache nan lòd jan m vle yo a wi. Paske mwen menm sa m vle a se li pou fè wi. Si sa w vle se li w fè epi konnen bagay yo p ap mache konsa vrèman. Papa, ou konn deja ki nèg mwen ye. M pa yon nèg ki vakabon, ki renmen pil zanmi. Ou konprann sa m di la? Tout sa w di m, m ap mache sou prensip. E ou wè ki tip de moun m ye. M pa nèg ki stil k ap leve nan bat. Ka chita wi, sa pou nou chita li ye. M ka chita la papa? Mwen chita la. Ou vin fè m leve yo bat mwen la non. Non, non, chita. Ou kwè sa papa? Se pa sa la papa, wè espas. Pa mwen, w ap fè jè nou pa mache twal. Ay, nou sa nan m pral ba ou. Non, sa pa bon pwoblèm non. Kounya la papa, sa w konte fè la? N ap chita sou m pa konn. Waw! Gade jan sa bèl! Oh! Sa se pa Bolo? Bolo! WT Record. Katy, chèf kwizin nan. Gen ladan yo se kòb y ap chèche. Oh cheri mezanmi baby oh depi dat m pa wè w cheri sa w vin fè la baby dat m pa wè w cheri sa w vin fè baby. Mèsi Bondye. E pa ti anvi m te anvi wè w non. Baby sa k voye w la menm sa w vin fè la menm cheri oh mezanmi cheri sa w vin fè la mezanmi oh. Baby baby oh Jezi cheri cheri sa ki sa baby oh cheri ou kwè se ou menm sa vre. E mwen. Cheri papa m la wi. E bon? Wi. Bon jan granmoun sa pès nou pap rete la non. Kot frè w la? Frè m nan? Li kite kay la m pa janm wè l non. Oh ann ale ann ale ann ale. N ap ale n ap ale ki bò nou prale la menm? Ann ale la. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. E a frè m nan m vini la wi genlè Bondye fè nou. Kot frè w la kot frè w la cheri? Li al pran yon bagay vit m tande l ap di m pou m tann li. E vre? Baby m tèlman renmen w anfen. Cheri pa pale pa pale se koze m plis ke renmen w. Sa w fè menm baby? Renmen la. Sa k vire w menm sa k ba w ti kòb pou manje. Ey bon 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 m ap fè w cheri. Frè m nan ou konnen frè m nan frè m nan ki ede m. Ok ok. Baby relasyon sa ban m anpil pwoblèm m santi m pa kapab ankò. Ou wè nan lavi pa gen anyen w ap fè pou pa soufri ladan l. Paske demen pou yon jou se kontan pou w ap viv. Ann al chita la non. Bebe, epi yon ide k di m papa m di m konsa l ap vin avè m. Pou nou vin la, pou nou vin gade bèl bagay. E m pa janm vini non cheri. M panse vini. M konnen w pa konn mache san frè la toujou la pou l ap entewonp moun. Cheri, sa w konnen k pase? Frè m nan, ou konnen l te toujou ap fè diskisyon avè m pou dèt ou. Kounye a, gon lè l rete, li leve, l ap batay avè m bagay sa fè gwo zen. Kounye a l deside pran tout rad li, zanmi l te vin chèche l, li kite kay la. Manman papa m ap chèche l, nou pa janm ka wè l non. M byen kontan. Ou konprann? Wi. Apre sa, cheri, gon sè m k ap vin sot lòt bò la, li gen pou l vin demen si Dye vle. E vre? M ta swete l pa pès menm jan ak frè w la, paske mwen prèske tout fanm ou pa vle wè. Li pa twò pès non, li sèlman dwòl, ou konprann sa m di w la. Men m ap jere tout bagay, ou konprann sa m di w la? Lanmou sa banm twòp pwoblèm. Ebyen, pa bezwen fatige w cheri, pa bezwen fatige w. M konn fòt konsa. Aprè soufrans se delivrans, dakò bebe? Nou pap dekouraje, ou konprann? Bèl ti madanm ke ou se. Mèsi. Felisitasyon cheri. Gad ba w. Shit man, sa sista fè la mesye? Men kounya m parèt la, m kite la, nou vin ansanm la, m kite sista la, men li gentan ale. E pandan se tan m di pa deplase, li pa konnen kenn kote isit la. M pa konnen ki kote m pral kounya paske la twò, la twò anpil, m pa konn kòman m pral fè. La m di, ann vin ansanm ak ou la, m di kite la, pa ale. Shit. Vin avè m yon kote moun nan pa konnen kote a. Li deja ap mache pou kont. Èske mwen k ap mache chache toupatou kounye a? M pral fè wout mwen, mwen prale kite. Lè m rive lakay la, m ap jwenn ansanm avè l. Ah, se la ou vin chita. Pandan se tan m mete sista an nou kote. Vin poze, vin poze. Sista, m pa ka pitit fi, mesye. Èske w wè koze? Ou vin ansanm ak yon kote premye jou, ou pa konnen kenn kote. Pandan se tan, li gen randevou ansanm ak mennaj li pou vini. Ou wè m kite chita lòt bò, ou wè li kote vini. Ok, m pa vin ansanm avè l. Jezi, ou kwè se vre, ou kwè se madanm mwen sa vre. Wi. Mwen kontan wè w cheri. Koute, nou pral fè tou lè bagay jodi a la. Nou pral amize nou ansanm la wi. Wi, bebe. Mwen kontan wè w. Bebe. Pa gen mo non cheri. Pa gen mo bebe. Te manke m anpil wi. Baby, m pa pran tan pou m marye avè w non cheri, paske m pa ka soufri. M pral pran yon desizyon avèk moun yo la. Fò m marye baby. Fò m viv, sa fè m manke alèz. M pa alèz pou m ap wè w sou 1 an, 2 zan, konbyen mwa pou n ap fè l. An jan m santi m avè w la, nou wè la jodi a la, m santi m konfòtab wi. Ou konprann? Pase moun pa m nan bò kote m. Ou konprann? Mwen menm tou m santi m byen avè w. Sa te pote pou mwen jodi a la bebe? An nou tou sove non, sa ye. Bon, li ta pi kontan bebe. Si nou sove, ki bò nou prale cheri? Oh, pa gen kote ki gen dlo ak sèl pou nou prale. N ap sove. N ap sove. Fò l pa konnen, papa m pa konnen. WT Record.